pa bay anyen non menm. E vre? N ap fè yon vire sou plas la jis pou nou wè kòman bagay yo ye. N ap gade pou nou wè sa y ap fè. Ah, di n ap di m non, kòman w degaje w, kòman tout bagay anfòm? Ah, ou konnen tout bagay anfòm, pitit. Ah, ok, ok, ok. Apre sa, tout bagay. E pou ou menm, tout bagay anfòm? Bon, ou konnen. Se sa nou gen konsa mesye, n ap pike yon telefòn depi maten mesye, nou pa fè yon vire menm mesye, sa k pase konsa? E vre sa, apa sa enpòtan vre men, n ta fè yon ti sòti jodi a, e wikenn li ye menn. Wikenn li ye mesye. Pa bliye misye ap di moun vire vre men misye pa nan bagay nan pye pou l vire. Tout bon vre menn, e sandal sa nan pye l ou pa ka sòti ak bagay sa. Mesye, men se pa fason sa pou nou abiye ansanm. Nèg la serye pitit ou konnen. M la, m ap swiv. Bon mwen menm, mwen menm tou, m pa twò renmen l non. E vre? Fò nou chache yon mwayen pou nou fè yon bagay pou nou wè sa n ap fè menm. Non, ou sipoze gon tenis nan pye w menm. Pa fèt konsa, ou sipoze gon tenis nan pye w. Ok, nou tou lè de avèk tenis oubyen chèlbè menm fò ta nan pami nou fò gen chèlbè menm. Ok, ou toujou ak yon sandal dlo nan pye w. Pa chwazi imilye m konsa mesye, kòmsi sa yon moun genyen la, sa yon moun genyen se li menm ou posede men sa yon moun genyen se li menm ou, yon pòv genyen se li ou pot nan mache. Ban m di w, èske ou panse mesye m ka kite 50 goud pou m manje, pou m pran m achte yon pantalon, m achte yon mayo, apre m rete grangou? Ou pa travay menm, ou pa travay? Sa ka rive m travay men si pa ban m pou m achte fouchèt. Nou menm nou travay, nou fè pou nou fè. E si pa ban m pou m achte fouchèt, sa m pral fè? Non, menm lè w ap manje ou sipoze gon tenis nan pye w. Sa ka rive m sipoze gon tenis, men èske m ka rete grangou? Èske lè m grangou m ap ka manje tenis lan mesye? Men menm e nou menm tanbyen, lè nou grangou tanbyen nou manje tanbyen. Sa ka rive. E si. Koze zòn chichi. Koz kowona sa papa nèg pa pase menm non men. Ah men, bay yo fè w la wi men, bay yo lèd. Wè ban m di w, yon piti lòt bò sa. Se travay m ap travay. Travay m ap travay la. Mezi m ap. Ban m di w, èske w panse ou menm nan fason sa, nan sans w ap touche, m k ap touche 20 goud, ou m k ap touche 25 goud, ou menm w ap touche 50 goud. Èske yo menm? Yo pa menm. Sa ka rive, sa ka rive se sa m ka genyen, mwen genyen sèl sa. Fò fè yon efò men, ou pa dwe mache avèk nou, fò fè yon efò. Ah mesye nou pa chwazi imilye m konsa, e pa konsa vre. Pou mache ansanm avèk nou men. Sa nou te ka fè? Si nou wè m konsa. Si nou nan lari a, nou yon ti dam, nou yon ti dam nan lari a, n ap pale ou menm. W ap pase wont. W ap pase wont. W ap pase wont. Sa ka rive mesye. M ka rive m pase wont. Men ban m di nou konsa mesye. Yo pa renmen moun pou chè, pou sa w ye a non, yo renmen w se pou kè w, pou sa w ye a. E ou konn medam yo nan lari, medam yo nèg ki jèn jan bezwen, yo pa bezwen moun k ap mache ak ti sandal nan pye yo. Sa ka rive, men moun ki renmen m nan p ap janm, sa k pou mwen m ap jwenn li, sa k pou moun lavalas pa pote ale men. Sa k pou moun lavalas pa pote ale. Men wè nou n ap oblije nou pral sou bagay la, n ap kite misye menn. Non, nou pa la avè l, nou p ap kite l. Bon, nou ja ann ale ke. Poze nou la. Bon, ja nou resi pati a la wi menn. Wi, n ap poze nou la menn. N ap poze nou la. Senpleman, e ou p ap ka nan mitan nou non. Kòman m p ap ka nan mitan nou an mesye? Non, e w ap chita pi lòt bò. Mesye nou twa ansanm mesye, nan ki rezon sa? Poukisa n ap imilye m konsa? Pa bèl menm, paske w a wè sandal dlo nan pye w. Yon ti sandal dlo yon ti sandal ki nan pye m men nou pa imilye m konsa. W ap blaze nou menn, w ap blaze nou. M ap blaze nou mesye. Lè nou zanmi ansanm ak yon nèg mesye, fè nou gen konpasyon pou moun nan. Men se pa konsa m te pale w. Mwen te di w achte tenis met nan pye w. Men sa m te di w, ou konprann? Mesye m pa ka gen sèl kòb pou m manje mesye pou m pran m achte frechè met sou mwen mesye. Men pou achte bagay met nan pye w tou. Mwen pa gen pwoblèm. Ou mèt poze w lòt bò a, apre sa n a pale. Chita la bouch la menm. Menm yon ti fanm nan pa ka pase la menm. E vre wi menn la blanch men nou chita la kèk tan sa menm nou pa yon ti grenn pase la menm men m pa konprann jodi a menm. Ah m pa renmen konsa, m pa renmen konsa. La sipoze gen jèn ti jèn ap pase. Pou sa menm. N ap gade pou wè, n ap gade pou wè. N ap gade la non, nou pa ko ale, n ap swiv. N ap gade pou wè. Wi, n ap swiv. Medam, medam, ey, ey, medam. Bon, ou konnen nou la, poze nou byen menm. N ap fè ti mache. Sèlman pa gen moun, n ap fè yon kòmsi nou pa yon bagay, yon Epi non pa m se Nèg Pwoblèm. Ah, mwen se Dolores. Ah, ok. Bèl ti non, wi. E vre? Wi. Trè bèl. Non pa w la bèl tou. Ok, se vre. Bon, waw, pase la, ou konnen ke fè m plezi anpil, ke sa ke mwen yo. Ok, pa gen pwoblèm. E vre? Wi, fè m plezi anpil. Pou jan ke mwen wè fason ke bagay sa ye. E vre? Ou ka rete mwen anpil. Tout bon. Wi. Di m non, depi kilè ou renmen m? Non, mwen ke fè m plezi anpil, m ka E vre, w apresye? Tout bon. Wi. Tèt chaje. Pa kite nan vi m. Epi, wè sa. Di m non, sa se kounye a, mwen nèg ap pase. Wi. Di mwen, ah, m pa konn manti non. Non, Ayizye, pou la premyè fwa mwen ap pase la, men m pa dwa pase a ke ou fè m plezi anpil, men kèk jou m toujou ap, mwen ap pase sou wout la, men Ayizye ke pa gen ase de tan ke. Oh, ok, pa gen pwoblèm. M ap gade mwen, m ap reflechi a sa. Kote ou rete nan zòn nan, kote w ap pa ta vle pou ta reflechi paske se ton la ou menm. Men ou pa ta vle ke nou ta ansanm. Oh, rapi pou sa? Ou bay rapi pou sa? Sa posib, sa posib. Pou konsa? Si sa fè m plezi. E pou wi. Pa gen mennaj, vrèman. E ou pa gen mennaj, e m pa gen mennaj. Nou kapab, ann fè yon zanmi. Pa di anyen. Nou kapab fè mennaj, non? Piske mwen, ki sa w ap fè menm, sa w deside fè? Èske ou konnen ke mwen menm, m bezwen grandi plis, m twò kout, m pa vle chita, si m chita m p ap grandi. Non, si chita la, l ap pi bon, l ap pi bon. Non, epi pa mwen te la, epi pa mwen te la. Oh, e ti patnè sa? Non, misye avè nou ye, men misye, li apa, Jèn gason ayisyen toujou konsa, yo mèt gen madanm lakay yo, gen pitit, yo pa janm di yo gen. Misye apa l te konprann. Nou pa sipoze kite chita non. M pase twòp anba yo, m pa Non, jan ke misye plis li la, jan l ap mennen kò l, nou pa konn si ansanm avèk li, li rete apa, konprann? M p ap ba w manti. Si m ba w manti, e Bondye m bay manti. E vre? E toujou sa, yo ap, epi yo met fanm, e sa yo toujou ap. Non, pa msye Dolores. Ah, poukisa w rete yon ti jan pase kon l ap pase men nou ansanm, nou ta dwe chita ansanm. Non, mwen konsa m ye, mwen toujou apa, ou konprann, mwen toujou apa. Nan fason misye ye a, non. Mwen toujou apa, se konsa m ye toujou. Ok, mwen nèg yo yon ti jan bagay, y ap di w ke ou avè Doyo, di nèg yo pa dwe trete w konsa. Non, sa ka rive, tout moun gen yon fason ou viv. Ou ka wè yon moun rive nan fason ke l ye, se nan fason sa w ka viv, tout moun gen yon sans ke ou viv, ou konprann? Paske jan m ye a m ka viv la, paske sa m genyen an se li menm m oblije mete. Ok, m konprann. Di m non kounya, sa w ap fè menm? Ou bon? Mwen pral ale la, wi, n ap wè yon lòt fwa. Anben ok, pa gen pwoblèm. Ok, non. Sista, ann ale non. Ah, non, non. Pa gen telefòn, non. Pa gen. Pwochèn fwa. Ebyen, yon lòt fwa, n a wè. N a kwaze. Ah, ou menm tou, ou menm tou. Wi, m gen telefòn, wi, m mete pou ou. N ap pral jwe Sizèt. Dakò. Ou konn non an deja. Yon lòt fwa. Dakò, lè m gen foto, lè m gen kòman wè w, wi. Dakò, mwen menm tou. Ok, mèsi. Panse avè m. Ok, ou menm tou. Dakò. Men, piti sa la men, ou pral brase kounya la bòs. Ou wè sa m di w la? Epi mwen m ap vin dèyè. Talè a m wè misye chita la. Let's go, let's go. E dwèt li sèlman l ap jwe. Let's go, monchè. Yo, yo, pa gen pwoblèm. Al brase misye mwen. Pa gen pwoblèm men. E m ap vin dèyè tout bagay mwen. M ap jere tout bagay. Monchè, on pwoblèm m gen la menn. On nèg ki di l ap vin dèyè m la menn. M bezwen, menm, m gen anpil tan m ap tann misye la menn, m pa janm wè misye menn. Ou ka ban m yon minit sou telefòn ou? Enben, men non, ban m tire kle a pou ou menn. Ok, ok. Ah bon, pa gen pwoblèm non baz. Ok, ok. Yo, yo, yo! An ou tou pre a menn? Enben pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn avè w menn, m ap vin jwenn avè w. M ap vin jwenn avè w menn, yeah. Pou dat misye pran telefòn sa menn, misye ap ansanm avèk telefòn nan. Genlè piti a bon sou mwen wi menn. Gade baz mesye, gade, gade tenten mesye. Kèt menn la, kote m ap gade, kote m ap wè misye la menn. Banm yon pi la baz. Yo, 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 pase, vin pa lwen mwen. Non, on piti la ki pase la, kote telefòn nan menm, genlè piti a menm pran telefòn nan menm lale baz. Kite piti a bon sou ou menn. Ou bay kòb la menn. Bon, banm gad. Si w gen kòb kounya, monchè, kòb mwen ban nou fè bagay la. Menm di wè sa, m ap jere piti a kounya la.